Vwala, se sa, jisteman, yon trè bèl mizik, jan ke m sot di li a o debi emisyon an, se deja mwad me, e nou konnen jodi a se 3 me, men pa kont, fòk mwen di ke fòk m trè presiz sou sa, 1ye me se jounen entènasyonal travay. Li bon pou nou sonje ke travay nan tradisyon piblik la se yon benediksyon e yon responsabilite an menm tan, epi pafwa yon eprèv an menm tan. Men 5 vèsè m pral pataje ansanm avè w la, zanmi. Vèsè sila yo, yo enspire yon priyè pou tout moun k ap travay chak jou nan dinite tankou nan difikilte. Fòk ou travay nan dinite. Ok? So sa mwen presiz pou ou menm, paske se pa paske w ap travay epi kote w ap travay la w ap kase l, e w ap fè sa k pa sa ladan l. Men pa kont ke m pral pataje ansanm avè w la 5 vèsè. Kòm nou konnen ke se jounen travay 1ye me ke te ye, men bon, o kou de mwad me a, nou kapab kon di ke tout mwa a se mwa travayè. Ok, pou sila ki renmen travay. M pa pale de moun ki chwazi pa travay, k ap depann de fanm ou gason, oubyen k ap itilize fòs moun pou yo fè bè pa yo. Men pa kont ke pou sila yo ki renmen travay. Men tout bagay m kapab pataje ansanm avè nou. Konfye nou, kòm mwen di se 5 vèsè. Ok, konfye travay ou nan Senyè a, epi plan ou yo ap reyisi. Konfye travay ou nan Senyè a, epi plan ou ap reyisi. Sa se Pwovèb 16:3. M espere ke ou note, ou pran nòt, paske se 5 vèsè ke m pral bay. M ap repete pou ou menm, si w pa t gen yon plim bò kote w, pran li, oubyen pran yon kreyon, m pa ka di lakrè, men pran yon kreyon, yon plim kèlkonk, yon moso papye pou make 5 vèsè sila yo ki kapab modifye w oubyen ede w pou kapab medite etanke yon travayè, yon moun ki kwè nan travay. M ap repati ankò. Ok? Konfye travay ou nan men Senyè a, epi plan ou yo ap reyisi. Sa se Pwovèb 16:3. Vèsè a envite nou konfye travay nou nan Bondye, pa sèlman kòm yon travay pou nou akonpli, men kòm yon misyon ki gen yon siyifikasyon pi pwofon. Nan 1ye me sa a ki sot pase la, priyè ak pawòl sa yo se mande pou chak efò ou jwenn pou jwi e pou rann tèt ou tout sa k posib, ki sa k bon pou ou. E n ap kontinye nan dezyèm vèsè a ki baze sou fòs nan fatig. Paske pafwa w ap travay, ou rann kò w, ou tèlman travay, ou pouse lè, ou fatige. Vèsè sa a, li di kisa? Li bay moun ki fatige yo fòs, li ogmante fòs moun ki fèb yo. Ezayi 40, vèsè 29. Pou tout travayè ki fatige, ki nan sitiyasyon prekè, oswa ki akable, vèsè sa a se yon sous rekonfò. Li raple nou ke pèsonn pa bliye nan fatig lavi chak jou a, epi ke lapriyè kapab tounen yon souf pou ou. Sa se Ezayi 40, 29. Travay kòm yon sèvis. Wi, travay kòm yon sèvis. Vèsè sila a se Kolosyen 3, 23. Men sa l di: Nenpòt sa n fè, fè l ak tout kè nou, tankou si se pou Senyè a n ap travay, epi non pa pou lèzòm. W ap travay pou Senyè a, non pa pou lèzòm. Oke? Sa a se Kolosyen 3, 23. Byen si, n al travay, se pou n peye bil nou. Oke? Men pasaj sa bay travay yon dimansyon espirityèl. Li envite nou pou nou depase woutin oswa kontrent epi wè li kòm yon fòs sèvis. Priye avèk vèsè sa a, l ap retabli sans menm nan aksyon ki pi senp yo. Oke? Epi dinite travayè yo. Dinite ou menm nan travay ou. Sa a se Lik 10, vèsè 7. Tou kout, ti kout, kout. Travayè a merite salè li. Wè, ou merite salè w. Vèsè sa a soulinye yon verite fondamantal. Travayè yo dwe respekte epi yo dwe resevwa yon salè ki jis. Nan jou senbolik sa a, ki se 1ye me a, li mande pou lapriyè pou plis jistis sosyal ak rekonesans nan monn travay la. Oke? So, dèfò ke ou merite salè lè w travay. Repo se yon kado tou. Lè w travay, fòk ou pran repo. Oke? Menm èt siprèm nan, ki te kreye syèl avèk tè a, li te chwazi yon grenn jou pou l te pran repo. Ou va travay 6 jou, epi w ap fè tout travay ou. Men setyèm jou a se yon jou repo pou Senyè a. Egzòd 20, vèsè 9 e 10. Travay pa dwe kraze lavi moun. Vèsè sa fè nou sonje enpòtans balans. Ou kapab fè balans repo ak dinite. Fòk ou kab repoze yo. Priye ak pawòl sa yo se mande pou yon sosyete ki pi imen, kote tout moun ka respire. Nan premye me sa ki sot pase la, senk vèsè sa yo mwen ofri la maten an. E yon priyè senp, men pwofon pou tout travayè yo, pou tout moun k ap travay, tankou Schumann, tankou Philippe ki pouse anpil lè, tankou lèzot elatriye, tout lòt zanmi. Nou mande ke pou kapab pran swen, ansenye, sèvi, kreye oswa chèche travay tou pou sila ki pa gen travay. E m raple nou ke travay se pa sèlman yon nesesite ekonomik, men yon reyalite imen ak espirityèl ki merite respè, jistis ak espwa. Lè w travay, fòk ou gen espwa, espwa pou endepandan, espwa ekonomik e tout sa. E se sa maten an ke m te chwazi pataje ansanm avè w pou se maten. M panse li ekstrèmman enpòtan pou n te fè ti kout refleksyon sa a sou travay, paske premye me se te fèt travay. Tout mwad me sa a, mwen menm pèsonèlman, mwen konsidere l nèt ale kòm fèt du travail. Ou sou Levanjil an mizik avèk Kaptenn Jacky.